Mwen, mawozo peyi, fè tout tan sa san m pa gen yon zozwa ki pou ban m love. Bagay sa ban m tèt fè mal. Bagay sa ban m tèt fè mal. M pral fon soti la, sa m jwenn m ap pran. Zozwa m ap pran, m jwenn chat m ap pran, m jwenn sourit m ap pran. Sèl zorat m pa vle. M pa nan zorat la. Mawozo pa nan zorat. Oh! Gad yon koze. Koulye a monte, gaz la desann. Li poko wè m non. M pral gade pou m wè si l wè m. M ap admire l. Gad yon bèl zozwa. Fò m rive sou li wi, fò m rive sou li wi. Yon bagay m t ap chèche anlè m jwenn li atè. Fò m rive sou li. Mawozo met gason sou ou! Oh, manzè sanble pi enterese pase m wi. Oh, m pral kanpe anfas manzè pou m ba l plezi. M pral kanpe anfas li. Bizou cheri. Jan ti danm sa bèl la, sanble yon ekstraterès wi. M menm pè apwoche l. Mwen m konnen mawozo jan pye m bon, m t ap leve kouri. M p ap ba w manti m t ap leve kouri. Monchè, aprè refleksyon, m al fè wout mwen tande. Al anmède kò m avèk yon bèl fanm ki pral mande w makiyaj, bagay, m pa gen kòb pou bagay sa yo. Maten m leve a 100 goud, m achte yon pate, 25 goud papadap, m achte yon ti gaz 25 goud, bon ti gaz 25 goud sa yo, konpayi ki fè yo a ke y al monte nan syèl. Paske yo monte yo 10 dola, alèkile m t ap rete se dlo m t ap bwè. Ti bwason sa yo, yo fè m byen. Ap ede malere desann chalè. Anmède m. Kite m al fè wout mwen. Siwo, m pa regrèt ti soti m te fè a menm non. Gad yon bèl bebe mwen rankontre. Menm si m pa regle anyen, mawozo ke je suis. Frape sa, ou mèt kwè m, se pawo wi. Pawo wi ki tcheke m la. Ou mèt rantre bro, ou mèt rantre. M apèn rantre la, ou mèt rantre, m la, m la. Bro, sa k ap fèt la men, m pase tcheke w la, m panse m ap jwenn ou non. Malgre sante nèg pa fin anfòm. Nèg pa fin anfòm. Ah, nèg anfòm patnè m, nèg anfòm. Nèg la. M soti deyò a la, m sot fè yon ti pwomnad la. M rankontre yon ti grenn, ah, m pa regle anyen. M pa regle anyen frè m. Vin chita non, vin chita non. Vin chita n fè ti pale. Adje mesye, gad yon vye patnè m. Depi m wè nèg la kè m kontan. Bon vye patnè m. Depi m wè l kè m kontan. Sa k ap fèt patnè m, sa k ap fèt menm? Franchman bro, m ap reflechi, m ap mande èske gen fi ki pa renmen lajan? Ou jwenn yon fi ki pa renmen lajan, konnen n ap rankontre ak Jezi wi. Bagay serye bro. Chè m sot rankontre ti fanm nan lari a la, bagay sa vin panse avè l. A 20 dola sèlman m leve le maten m fonksyone. Kounya la, grenn fanm sa si m al pran l. Humm.